Kèt men, mesye. Bagay yo, tout bagay vin chè nèt wi. Avan m achte yon bagay 30 dola, kounye a e 150 goud y ap mande m pou li. Ap gen la. Nèg pa wè nèg ankò papa. Nèg e ti gran nèg, nèg ap kale. Konnen men nèg ap fè ti lajan. M pase nan baz lan anba, m mande, m fèk sot wè Sondji la, m mande l pou ou, m tande w pa la menm. Ah, Sondji ap fè fek kounya. L ap fè fek? Li byen konnen e la m poste m kounya. Ah, sa w ap bay la? M just poze m, ou konnen m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn menm? Ah, ou pa konnen yo te pran l nan men m, mèt li te pran l. Ah, monchè, ou pa gen chans monchè. Ebyen, si w pa gen telefòn papa, m gon bras la. Ah, ah, ou menm, ou toujou sou bras, ou pa sonje sa w te fè m nan? Non, sa m te fè m nan monchè. Lè sa m pa t sou serye monchè. Kounya m ta al achte telefòn nan men w? Non monchè, lè sa m pa t sou serye, m te bezwen kòb mwen m t al andeyò. Non men ban m gad telefòn nan non. Yo, m gon bras la wè. Samsung li. Samsung. Ou resi pa bay. Eseye limen l pou w wè. Ha, eseye limen l. Oh, bagay malè wi men. Eseye, ah, wè. Shit. Samsung li zanmi. Ou wè bèl telefòn. Ou wè bagay, li vann 3000 dola ameriken. Oh, ameriken men. Wè. Oh, monchè, men afè monchè. Non, koze zanmi m ou ye baz. M pa t ap, ok. Konbyen kòb ou wè ou ka ban m pou sa? Sa, si m ap byen gade, kòm mwen dezyèm men. Sa ban m S10 wi. 500. Ah, monchè men. Ah, monchè, bon, e sa m gen. Ou janm, ok, ou konnen m pa janm mache a plis ke 500. Ok, ou mèt ban m 500 dola, m ap ba ou men. Ou sou sa? Oh, pa, m janm pa sou sa, baz. M janm pa sou sa. Kontwole kò. Oh, sa pa 500 non men. Oh, sa e 600 li ye men. Oh, oh, ou anraje tou. Enben, m lage pye m papa. Enben, lage pye w la. Wè, jan l ye la, bèl telefòn. Kòmanse fè pik la men. Degaje w. Fò n pale. Oh. Sa le Sondji mwen m pa wè l non. Ah, varye sa, li fin varye nèt. Mèd! Kot telefòn mwen an? Genlè l ret nan baz la. Li gen GPS sou li, m pap pèdi non. E mwen Mastè ki te nan baz. Bon m chache telefòn nan. E ou m bezwen la wi men. Sa k gen la? Telefòn mwen, lòt telefòn mwen pa nan men w? Oh, non pa, oh, men si w fè m pou vòlè menn, oh. Pou dat m avè w menn. M pa di sa, m mande w si w pa t wè l, men nan baz la nou te ye ansanm. Lè w leve a, m te tou leve, m te tou fè anlè, m pa t konn al gade pou wè paske mwen menm menm, oh, pou dat m avè w menn, m ta vòlè yon ti telefòn pou ou menn. A ou anraje m, sa e move zanmi l ye menn. Sa e move zanmi l ye monchè. Li gen GPS sou li, m ap konnen menn. M ta chache ba ou a menn, yo, oh, se yon sa avè m wi mesye. Pa fè m bagay konsa ankò tande papa. Yo men, sa k gen la? Oh, gen gwo telefòn wi. Oh, telefòn m fèk achte. Yo men, sa e telefòn mwen ye. Telefòn, yon telefòn m fèk achte nan Master w ap pale. Men ok men, gen GPS sou li. Oh, sa, ki sa sa? Sa li la. Sa li ye. Oh. Pou kiyès li ye? Pou kiyès li ye? Telefòn ou. Pou mwen li ye. Ann al sou galeri papa. Pou mwen telefòn nan ye. Yo, telefòn mwen li ye men. Bon, nou al sou galeri. Men, yon bagay Master fèk vann mwen w ap di e pou l ap vin reklame l. Foto kiyès ki sou li la? Ah monchè men, yon bagay Master fèk vann mwen men, ah men, kounya men, men Master ap pede bon sou mwen menm, sa m fè ankò? Mèsi anpil, Ah monchè men, wè, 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 wè sa Master fè.